M p ap ba w manti cheri. Chak jou m wè w pi bèl cheri. Lè m voye m bèl, fò m bèl. Sa se Bondye k fè w avèk men cheri. Gad mesye, gad yon fanm Black Love genyen Bondye. Sa w kwè pitit pè a sa ye? M pa kwè. Jan pè sa move sa. Waw cheri m p ap ba w manti m renmen w anpil bebe. Ou renmen m cheri, men fò w konnen ke pa m pa vle w pou mwen. M pa konnen sa k pase, men fò w konnen. Cheri m konnen papa w pa vle w pou mwen, m konnen sa. Men m pa yon vakabon. M pa yon vakabon. Mwen menm mwen avè w, m renmen w cheri, m renmen w dja si papa w pa vle mwen. Ou gen dwa di m konsa ou pa yon vakabon, men ou konn papa m la anvan, l gen dwa konnen yon bagay de plis li pa vle di m, oubyen ou konprann. Cheri m ap di w kòl, tande mwen. Ou pa timoun ankò, ou gen laj tèt ou kounye a. Ou ka renmen. Renmen ak nèg ki fè w plezi. Tande mwen, pa okipe de granmoun nan. Wi, men si e papa m li ye ke li di m konsa l pa vle w pou mwen. E l di konsa l gen yon rezon l pa ban mwen l. M mande l li pa vle di m. Ou menm ou pa konn rezon an. Ou konnen granmoun yo toujou ap pale ak pitit yo jis pou pitit yo pa tonbe nenpòt kote. Ou pa konprann mwen non. E pa sa k nesesè a cheri. M gon sipriz pou nou. E wi, wi. Devine non. M byen kontan cheri. Byen kontan. Devine non. Pa di m konsa ou pral pati. M p ap renmen pati a non. M p ap pati. Ou p ap pati. Konnen menm si papa m ta chwazi voye m yon kote, m pa pral san ou. E vre wi. Waw. M byen kontan sa cheri. Men, waw. Devine non. Kite m kòmanse siye tenis ou cheri. Paske tenis ou sal. Di m non cheri, ki devine li la? Bay sipriz sa. Mwen, mwen, mwen ansent. Kisa? Wi cheri. Sou granmoun nan. Kisa w genyen? Di m non, kisa w genyen? Papa, m pa gen anyen, papa. Papa, pale, di m kisa w genyen? Papa, ban m di w, papa. Bon, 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 repete ansent la. Non, papa, ansent, yo kòm ansent lan. Non, m di l sa fè 5 jou jodi a depi m manje manje, manje a pa. Kilè w manje manje, sa k te ba w? Ou konnen m pa renmen manje a, papa, m al kot sè m nan, li fòse m manje manje a, e li. Se mache, se mache woz. Se mache woz vle pou m pa tchwe w lakay la? Papa, m pa gen anyen. Vle pou m pa tchwe w lakay la? M pa gen anyen, ou tou pa renmen moun sa m kounye a m ba l ansent. Bon, m pa renmen l epi w vin sere l avè l. Poukisa w mete lide ansent nan tèt ou? Non papa, m di jodi a fè 5 jou. Anben mache non. Wo, wo, wo. Mache lakay la rapid. Ou toujou ap ou ansent. Oh oh! Sa k rive la mesye? Ou pa fou nèg? Lè moun nèg yo pa fou fou non baz. Yo, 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 la pa fou? Non monchè, m pa fou monchè. Vin pale avè m monchè, vini, vini. Sa k pase w bò isi? Monchè, ou konnen m pa wè w la menm. Si m te wè w m ta gentan poze w kesyon. M pa ta frape w monchè, eskize m pou sa, eskize m. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Konn ki pwoblèm ki pase la baz? Ou konn pitit pè a? Pitit pè Kalo, pitit pè, granmoun ki rele pè Kalo a. Ok, m konnen li. Ti granmoun visye a? Wi, ti granmoun visye a baz. Ya, ya, ya. Ou konnen mwen avè l nou mennaj. Mwen avè ti fanm nan nou mennaj. Wi. Men, ti fanm nan genlè gen nèg k ap sot lòt kote, k ap viv lòt peyi. Ok. Li genlè se avèk nèg lòt peyi yo, li gen pou li vle pou ti fanm nan mennaj. Mwen, ou konnen m ap viv isit pa vle mennaj ti fanm nan. Ou konnen m pa, ou konnen nèg k ap viv isit pa gen kòb menm jan avèk nèg k ap viv lòt peyi. Ou pa konprann mwen non? Ok. Li pa vle mennaj ti fanm nan. Kounye a la, ti fanm nan vini, ki k ap pran kote k ap pale avèk mwen. Se nan kachèt m toujou ap pale avè li. Ok. Kounye a la, ti fanm nan genlè vin ansent. Oh! Ti fanm nan sèlman di m li ansent. Kounye a m pa wè kot granmoun nan te ye, granmoun nan kouri dèyè anba kout bwa. Granmoun sa wi, se granmoun visye anpil li ye baz. Granmoun sa, depi ou pa gen manje, ou pa gen kleren, ou pa gen, ou menm ou kolo pa gen, ou pa ka pitit li. Ou avèk ti, ou wè ti dam sa ou wè la? Si granmoun sa pa yon granmoun visye, se pa ou k ap vini. Paske ou wè ti dam sa baz non. Se yon ti, se yon granmoun, fòk ou ka mache avèk ti kòb. Fòk ou mache avèk ti bagay nèt pou manje. A chak segonn fòk bouch li mache. Bon, mwen ti mwen fanm nan anpil ou baz. M gentan wè sa monchè, mwen fou. Mwen fanm nan anpil ou bon, mwen m pa gen pwoblèm, m ap travay, m ap travay, m ka okipe. An, ou pa jere granmoun nan monchè. Fanm nan si m ka okipe fanm nan. Granmoun nan pa janm vle m rive kote l papa, li pa janm. Depi se isi w ap viv li pa ba w valè. Pot ti kòb pou li. Yo pot ti kòb, pot ti kòb pou li. Ba yo pot ti kòb, e fanm nan sèlman m ta bay kòb la pou li pa kite m antre devan fas li menm non baz. Li pa kite m pa devan fas li menm non. Jere ka pase m gentan wè w men fanm nan. Ale gade w. Gen tou anba, veye w, veye kò w. Non, m p ap tonbe. M p ap tonbe, pa gen pwoblèm. Ey, si w wè granmoun nan, gad fòs ou ka pale avè l pou mwen. Pa gen pwoblèm. Paske m konnen, m konnen, nou menm li nou bes l ap tande nou. Ok, pa gen pwoblèm. Ou tande mwen? M ap ba l bri. Pa gen pwoblèm. Veye bit la anba, tande. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Non, m p ap tonbe, sèlman m ap wè si m ka pale avè l. Pa gen pwoblèm. Wi. Li ap.